bagay ou pa ta panse. Sa m pral di a la. Robert Celine di Bob C kraze Radio Caraïbes maten an avèk deklarasyon sa kote ke li fè konnen ke. Gon otorite ki gon sitwon k fè 3 mwa pa janm chanje nan tou dèyè l. Kòman? Sof lè l pral twalèt. Sa bay la fè? Mèt la m ap ba w reyalite peyi Dayiti, ou menm ou minimize reyalite a. Kote l pase? Pou pwoteksyon pouvwa li. Kòman l kenbe l? Kòman l? Ki gen depi l met slip la. Bagay la rete. Men lè l pral o kabinè, li retire l. Menm lè l ap vwayaje, fòk sitwon an la. Bob C, èske se sèl misye ki gen ti bagay sa kòm sekrè? Gen yon lòt otorite la nan peyi a. Yon gwo tonton chèf, Guerrier. Tande detay la m ap di w la kòrèkteman. Gen yon gwo tonton chèf. Avan l met slip la, li gen yon mouchwa wouj pou l pase an kwa, an bastengal nan posteryè l. Kòman Bob C fè konn bagay sa? Jous kote bagay sa kache a? Si se ta vre, kòman l fè konnen? Nan kisa l ye avèk otorite sa? Kisa Bob C pataje avèk otorite sa? E lòt kesyon n ap poze tèt nou, nou wè Bob C avèk ti sachè l nan stidyo a. Èske sa ta vle di ke pa l la se nan ti sachè ble sa li kenbe l li menm, li pa mete l nan kote w konnen an, kote l di an, men li menm li kenbe l nan men l, chak kote l pase l pase avè l, e menm nan stidyo Radyo Karayib li oblije vin avè l. Kòman Bob C fè arive konnen bagay sa a, kote ke wo otorite sa a, li pran bagay sa a, li mete l kote l mete l lan, e lòt la pran mouchwa wouj lan, li pase l kote l pase l la. Èske se Bob C ki mete slip sou mesye sa yo? Èske se Bob C ki benyen mesye sa yo? Èske mesye sa yo, lè yo pral fè sa nou konnen m konnen an, èske li ale ansanm avèk mesye sa yo? Antouka, se tout kesyon Ambos Lados ap eseye poze pou w kapab konprann, pou w kapab jwenn laverite sou kesyon sa a, sou gwo revelasyon sa a Bob C fè a. Men antouka, nou ta sipoze mennen envestigasyon tou sou sachè ble sa a ki nan men Bob C nan stidyo Radyo Karayib. Ebyen, n ap kite w la, nou pa ka kenbe ri nan mezanmi, n ap ri avèk videyo sa a kote ke Bob C fè gwo deklarasyon, kote ke li fè konnen gen otorite ki pa janm benyen, gen otorite ki genyen gwo grenn sitwon kache kote okenn moun pa ta imajine. Nou se Ambos Lados, n ap mande w pou w abòne avèk kanal la, n ap mande w pou w aktive klòch notifikasyon an. E si w ap ri, ou mèt ri, paske Ambos Lados ka pote kè kontan lakay ou. Kite w ou menm, wa va fè kòmantè pa w nan ba videyo sa. Depi yo soti y ap pèdi pouvwa. Sa l ede l fè. Men nan kisa malefik lage peyi a pou konsève pouvwa. Bagay ou pa ta panse. Sa m pral di a la. Gon otorite ki gon sitwon k fè 3 mwa pa janm chanje nan tou dèyè l.